Kisa ki enpòtans ki genyen lè yon lang pale boule byen oubyen enpòtans lang nan genyen tou lè l pale pou le mal? Ebyen, se sa k fè Labib di chak moun dwe kontwole lang yo lè y ap pale. Sa se tit pou vèsè nou n ap etidye maten an. Ebyen, nou wè Jak la se te yon demi frè kote Jezi paske yo pa t menm manman. Tout fi konnen sa trè byen. Lè yon fi pran yon premye mesye, li fè 4 pitit a mesye a, li dekouvri yon defo nan mesye a, li pa ka kontinye, ebyen li pa ka ret konsa, li pran yon lòt ankò. Men èske lè l pran lòt la, li p ap fè pitit pou li? L ap fè pitit pou li. Tout pitit sa yo ap vin pitit yon sèl manman, men yo p ap pitit yon sèl papa. Ebyen, se sa ki te rive pou Jak, lapòt Jak. Ebyen, Mari se manman li. Ebyen, Jezi pa t pitit Jozèf. Jezi se yon pitit pa Lesentespri. Ebyen, maten an pou nou antre efektivman e nan sa nou menm nou vle esplike nan mesaj la. Labib di, frè mwen yo, kan yo pale de frè mwen yo, non sèlman m se frè yon sèl manman ak papa mwen, men tout moun ki mete konfyans yo nan Jezi yo se frè kote Bondye. Ebyen li di, e se pa pou anpil moun nan mitan nou kouri dèyè plas direktè. Bondye ap jije nou pi sevè pase lòt yo. Sa sa vle di? M t ap di, si yon pastè reskonsab yon enstitisyon legliz pou l travay, Bondye mete pastè a pou l pale tout kalite verite. Men si pastè a li menm tou li sere yon ti kras verite, Bondye pral gen pou l jije l pi sevè pase moun ki t ap tande yo. Ebyen, yo pale nou de yon istwa, yo pale nou de lang. Yo di paske konnen byen. Lè nou direktè, Bondye ap jije nou pi sevè pase lòt yo. Nou tout nou bite nan plizyè sans pwen. Tout moun gen pwoblèm nan yon sans diferan, se sa Labib di, tout moun bite nan yon fason diferan. Petèt m ka pa vòlè, men m se yon moun ki cho pou m pale moun mal chak enstan. Èske sa pa bite m bite la? Sa se nan yon lòt sans m bite la wi. Petèt m ka pa cho pou m pale yon moun mal, men m se yon moun k ap fè moun lenjistis. Sa se yon pwoblèm diferan. Ki sa k pase lè yon moun ap kouri pou l travay pou l fè lajan? Lè l fin gen lajan, gen yon lòt li gen yon lòt pwoblèm nan yon lòt sans. Defwa moun nan gen lajan, li fè jounen li pa ka manje, tèt li vin cho, li gen pwoblèm. Ou pòv se yon pwoblèm, ou rich se yon pwoblèm. Maten Labib di, se pou chak moun kontwole lang yo lè y ap pale. Kite m di w maten an, an gwo, kretyen pa yon moun ki dwe twò cho nan pale nan koze moun ki pa regade yo. Ki sa k pral pase? Nou pral wè ki sa k pral pase lè yon moun cho nan fè tripotay nan koze moun. Li di, e moun ki pa janm bite nan pawòl li, se yon moun ki bon nèt, nèt, nèt. Lè yo pale yon moun ki bon nèt, sa vle di se yon moun ki pa gen pyès pwoblèm. Kou n wè gen moun ki rete nan vwazen, vwazinaj oubyen besin ou besina. Kou n wè gen moun k ap di moun sa yo, m pa konn si lè yo la, mwen pa konn lè yo pa. Ou pa tande yon ti bri menm. Pa janm tande chèf vin arete moun konsa paske l antre nan yon liv. Se yon moun ki ap viv yon fason diferan. Maten kite m di nou, kretyen se yonn nan moun ki dwe viv yon fason diferan. Kwè se yon bagay ki lèd wi, yo di tèl moun nan legliz pastè Jacques a, li te ladan, bon, si w kwè li pa t ladan, ann al chache l pou w wè. Sa bay yon krim kè wi. Pou yo pral chache yon moun ki pèsevere nan legliz pastè Jacques a, pou yo vin mete l devan rakon, pou yo vin mete l devan gwo dwayen wi, kote gwo avoka kanpe pou y ap fè jijman li, paske se yon moun ki cho nan pale nan koze moun. Maten, konbyen moun nan legliz la ki cho, ki konn cho nan pale nan koze moun? Sa se yon mal m p ap jwenn li. A gen moun ki cho nan pale nan koze moun. Lang nou lè n ap pale. Mezanmi, nan yon kò, lang se yon eleman ki pi piti pase tout lòt bagay nan kò a. Avèk lang nan, ou ka ranje, avèk lang nan, ou ka gate. Lè m priye Bondye, se avèk lang nan mwen priye. Lè m vle madichonnen, se avèk lang nan m ap madichonnen. Lang nan nan yon kò se yon bagay ki pi piti. Men se yon bagay ou ka beni, se yon bagay ou ka madichon. Avèk lang nan ou ka fè tout sòt kalite bagay ki pa fè Bondye plezi. Avèk lang nan ou ka fè tout sòt kalite bagay ki fè Bondye plezi. Se sa k fè li di se pou chak moun kontwole lang yo lè y ap pale. Kretyen an pa yon moun ki dwe twò cho nan pale nan bagay ou pa konnen. Se sa k fè Labib di, annou prese koute, pase pou nou prese pa pale. 10 gason ap travay nan yon santye yon kote, se priye y ap priye kilè l a fè midi. Lè l fè midi a, kisa yo pral fè? Se kritik yo tout pral fè. Men kite m di, fè atansyon, Labib di nou dwe kontwole lang nou lè n ap pale. Konn wè fi yo tou, dèfwa, si te jou vandredi, ou wè nan mache, ou wè yo twa kat pase len rele lòt, nan tout wout la y ap fè sa k rele yon kritik ki pou lemal. Labib di, lang nou se yonn nan bagay ki pi piti pase tout bagay nan kò nou.